M rive yon kote la, sèl sa m rete pou tout mòb mwen, sèl 26 dola. Ou pa tande sa w di a non, 26 dola. Sa k te 26 dola a menm? Iza, fòk mwen di w, 26 dola ke mwen rete an, m pa gen lòt opsyon avè l. Lari a, m ap pran pou m al vann yon ti dlo. Kisa, Bob? Wi, Liza, m pral vann dlo. Poukisa ou etone pou sa, cheri? Sa pa Ou pa tande sa w di a? Li p ap retire anyen sou mwen, sou moun ke m ye a. Men plan figi w la genlè e bon lè l ye non. Enposib. Men m pa konprann. Men w te di, pe enpòt nan sa ke m tonbe, w ap toujou la avè m, Liza. E pa nan sans sa m te di l, bebe. Ou genlè pa konprann byen. Rete. Men Liza, se pa moun sa non ou te ban mwen oparavan. Men kounye a e moun sa m ye. E sesi, w ap pale de lens, sesi, sela, ou pa fè zong, ou pa sesi. Men lavi pa rezime nan sa yo sèlman. M konn lavi pa rezime nan sa yo. Lavi se konstwi nou konstwi yo, Liza. Silans, silans, silans. Lavi pa rezime nan sa yo, m konnen trè byen. Men depi kilè m pran pasyans pou ou ase? Ou pa wè tèlman m pran pasyans pou ou. Manman w, depi lè manman w fin mouri an, mawon vyeles, li kanni nan tèt mwen. Li gen yon mòd koulè e retire m oblije retire l. Ou wè m ap drive cheve m. Pou byen tande sa m pral di w la. Epi pou byen fouye l nan kran ou. Mwen menm avè w se de dwat paralèl. Sa vle di nou p ap janm, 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 janm rankontre. Ou konprann sa m di w la? Wi boo, m ap tande w wi. Kòmsi w bliye tout pwomès ke w te fè m yo? Donk, nan sitiyasyon m ye la a, se ou k ta pou kanpe avè m dèske m pral vann dlo pou di w ap lèse m Liza. Sot kan sou mwen mwen, pou m ta vann dlo menm jan avè w? Di m byen non. Men m pa di sa cheri. Men se mwen k pran inisyativ lan. Men fòk ou ka sipòte m. Sipòte w nan kisa? Nan vann dlo an? Ey, fèmen bouch ou tande lè w ap di bagay vann dlo sa pou vwazinay pa fout tande w sanwont. Ouvè yon dan byen fò vini. Ki nou pa konprann nan sitiyasyon ke m ye la. Ki sitiyasyon? M pa konprann. Men papa m la pou m ede. Ou menm ou se moun kè m. M pa ka kite w Liza. Kè w? Pa met sa nan tèt ou afè moun kò w la cheri. Rete. Kòmsi sa w vle di m pa la? Sa vle di w ap kite m Liza? Wi m ap kite w. M pa gen tan pou tout literati sa yo, epi lè w wè m nan lari, pa kanpe m. Cheri, yon bèl timoun mesye. Men li sweet lan wi. Men li. Pa di m nan ki sans. Kounye a, kijan m pral, kijan m pral kanpe nan zòn nan la avèk dlo sa w pral vann nan la? Repitasyon m ap tou sal nan zòn nan la wi. Kounye a. Oh, poutèt mwen pral vann dlo. Repitasyon ap sal? Wi, repitasyon m ap sal. Kijan m pral kanpe? Jan m pran pòz m pa ka di moun bonswa nan zòn nan, m toujou anlè. Oh, kounye a pou e ou t fè m aksyon konsa? M pa t panse sa pou ou. Oh, ou raz la, monchè. W ap vin di m lavi gen revè, ki revè lavi gen an? Hein? Ki revè lavi gen an? De boul grenn ou t revè a, m pa konprann. Men ou seryez? Wi m seryez, m mande w si e de boul grenn ou ki revè a. Ou pral vann dlo w ap vin di m lavi gen revè. Ki revè? Revè kisa? Petèt gen bagay ou pa konnen. Gen bagay lavi petèt ka sere pou mwen men m pa konnen. Konnen, fè m wè klè. Liza, m pa gen anyen m ap di w ankò. Men sèl sa. Sa ou te di m? M wont pou ou wi. Mwen menm m vrèman desu paske m panse w t ap ansanm avè m. Ou t ap kanpe avè m. Pou m t ansanm avè w nan kisa? Nan vann dlo a? Bon deja sal repitasyon m nan zòn nan la, kounye a pou m ta kanpe avè w nan vann dlo? Sal repitasyon l poutèt mwen pral vann dlo. Vann dlo se dezonè. M di w fèmen bouch ou. Men sa w fè m konsa a? Fè m anvi. M pral vann dlo! On fyète l ye pou ou, sanwont jan w te konn ap Men pa vòlè non m pral vòlè. Menm ke pa vòlè w pral vòlè. Se pa byen moun non m pral kase. Fèmen bouch ou, ou pale twòp fò m di w. M Li ouvè bouch mwen vann dlo. Vann dlo se pa dezonè non. Epi tou, e pa vòlè m al vòlè. Fèmen bouch ou la tande, vann dlo pa dezonè. Ou pa moun non m panse w te moun. Ou pa moun oh. Ki karaktè w genyen? Mwen toujou bo. Ou toujou bo? E pa gen anyen k ap chanje nan mwen. M regrèt anpil. Ou wè, fè chemen w, m ap fè chemen m, m pa bezwen konnen w gen viza nan vi w ankò tande. Liza, w ale vre? Liza! Woy, sa ki la Liza? Bon ti bebe banm chèz la. M ap fè tèt cho pou li kounya l al pase la byen move l pa ka salye m poukisa sa m fè w. Yo banm di w menm, ki misyon menm, ki misyon menm baz? Ah men men ou konn misyon nou menn depi n gon zen nan men nou se pibliye l sou katye a menn e misyon nou sa wi papa. Ah monchè ah, ou pa ale pran kòb la mwen menm. Ah monchè kòb la twò piti monchè, kòb la twò piti menn m pap pran kòb sa menn 50 dola menn, si m al pran 50 dola 25 pou ou 25 pou mwen menn. Sa m fè, ann tounen al pran kòb la li Ah monchè m poko ka al pran kòb sa monchè, bon olye pou m ta pran ti kras kòb sa nan men medam yo m ta prefere al bay pawòl la monchè, m pap pran 50 dola. Non monchè nan fè medam yo mete sou kòb la pou nou menn. Si yo tap mete depi menm jou a yo tap mete monchè, depi wè yo kite nou ale a sèke yo pa nwi pou pawòl la gaye non mwen m gaye m pral gaye l baz, m pa nan bagay sa. Yon sezisman m sot pran la. Bob nèg mwen an. Bob ki nèg mwen an, mennaj mwen an. Li sot banm yon sezisman la. Sa l gen? Papa l mouri oswa li fè aksidan? Franchman padon Bondye tonnè kraze m pito e papa a Bob ki te mouri. Poukisa w di sa? Bob kounya la menm m al lakay li a m bezwen fè zong mwen. Oh oh. Tounen a bagay sa ankò. Zong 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 oh oh. E pa mwen menm k ap pale avè w tande m oh oh. Kounya la menm. Lè m rive lakay li a oh sèl 26 dola l gen la oh on sèl opsyon m gen la wi cheri nan lari a m prale l pral vann dlo. Kisa w di a? Bob nèg mwen an wi. Li pral vann dlo? Wi. Ebyen ou menm sa w di l, sa w fè? M kite misye. Se ou m wè k cho pou kòb sa, mwen m pa bezwen kòb sa nan men medam yo menm m pap pran l, m pap pran 50 dola. Ok men sa nap fè nap pran la epi nap gaye sa. Sa w di a bon vre, nap fè kòb tout kote men sèlman. Degaje w pale a medam yo pou yo met sou kòb la paske m pap pran 50 dola non. M pap pran 50 dola. Degaje w mete sou. Pale avè yo pou yo met sou kòb la. Ou kite l Liza poukisa? Ou pa tande sa m di a, ouvè zòrèy ou pou m mete anndan. Oh oh menm si pral vann dlo sa yon bagay, bon e si e sa l jwenn pou l al fè? Ou wè ou menm m deside w. Kòman w deside mwen an? Epi l pral vòlè èske l pral vòlè? Pou manman m ta redi di l fin peye lekòl pou ou. Kounye a la menm pou w ta al pran yon ti machann dlo pot ba li. Kounye a la menm m gen zanmi tout 4 kwen peyi a. Kounye a e lè yo wè Bob ap vann dlo, konn ki jan repitasyon m pral sal. Se pou wè ou menm ou pa fouti yon bon timoun. M te konte sou ou wi, m pa gen espri ankò. Kounye a la menm ki ti. Chache dlo wi, chache dlo t vann 5 goud yo wi Bob pral vann nan. M gen zanmi tout 4 kwen peyi a la. Kounye a e lè zanmi m yo ap pase y ap di sa e pa nèg Liza a. Kounye a sa m pral di? Gade sa pou m achte 75 goud wi mesye. Sepandan m pa menm gen kòb e m pa t ap ka fè manje avè l. M pot bay granmoun nan la ki pa pote l two byen, men l p ap ka manje tout non fò m ta pran yon bagay wi. Mesye oo. M pa ka pran twòp paske e li k ap e li k ap fè tout jounen nan kay la. Papa, pate m sot achte pou ou la wi. M konnen m pral sòti talè. M pote yon ti bagay pou ou la, distrè w non. M te don kichòy pou papa w. Ou konnen. Fò m panse avè w. Marcel. Bonswa. Kòman w ye? An menm tan papa, m te gon bagay pou m te di w. On di abiye. Ou konnen depi moman w fin malad la, ou pa sanse gen mwayen. M te jije l nesesè pou m wè pou m wè kòman m te ka fè yon bagay. Enpòtan, enpòtan. Men tout opsyon m chache, m wè pa gen espwa. E sa m te wè m te kapab fè la, m gentan fè tout planifikasyon wi. On ti dlo m pral fè. On ti dlo, m pral pwonmennen dlo nan lari an. M ba ou l, ou pa ka rele m tout lè non. Sa pa pwoblèm cheri. M ap mache sou lòd ou, sou prensip ou. Wi. Dakò? Pa gen pwoblèm. On lòt fwa ankò. Dakò. Dakò. Paske ou konnen, ti sa m ka antre a, pandan m ap antre lakay, m ap met on ti bagay pou ou, achte on ti bagay pou manje, paske ou konnen fòk nou manje, fòk nou bwè, e pa gen mwayen. M pa konn sa w wè. Bon. Se pa bon non, li ta bon. Paske konnen nou te deja gen yon non deja, non yo pa chanje. Men bon. Sèva lavi, sèva lavi, sèva lavi. Sèva lavi men. Pito se sa tou wi. Pafwa kenbe moral nou. Gen moun m di yo sa, yo twouve l imilyan. E ou pa ka rele Bòb epi pou pral vann dlo pou efò w te fè avè m, poukisa se dlo m pral vann jodi a, men yo pa konprann sitiyasyon ke m ap viv la jodi a. E jodi a la, menm moun k ap di m piga m al vann li an, m ta mande l 10 goud li p ap ban m. Ou konnen m pa gen sa lakay mwen pou m pral nan mande moun. Ou pa kay vòlè non sitou. Oh! Se li k tach la. Vann dlo a pa tach. Retire sa nan tèt ou. Vann dlo a pa tach, ou pa kay vòlè. Wi, m dakò, wi, m dakò. Vann dlo a se pa tach li. Ou konprann, se siksè. Chet min dat manzè metem kanpe la li pa janm vini bay sam rayi a manzè a wi. Ouff oh tann dat ou metem kanpe la men ou pa janm vini. Men tèt mwen ap fèm mal la wi tèlman m fatige wi m tèlman mache wè menm kòm m paka kenbe la. Sak pase menm? Anyen m pa tande anyen. Alò jodi an la mesye, pou m wè papa m k ap mande m kot Liza, pa gen kè pou m di l Liza kite m. Men jan l ye fò m te di l sa. Paske pa di l sa jodi an, m t ap di l sa demen. Men mesye o, an jwèt konsa, èske se yon leson manzè ap ban mwen? M pa ka konprann. Paske pou m annik di yon moun, m pa gen mwayen, m vle kreye yon mwayen pou m retire tèt mwen kote m ye a, li just di l ap kite m, e l vire do l nan boul figi m pou l di l rete kote w ye a, li menm li fè wout li, m fè wout mwen. Manzè ret yon sikatris nan kè m. Fò ta rele l. Avan lè m pa ta. Epi l pa janm rele m tounen. Kè mesye, men fanm nan gen kè mesye. Ou wè fanm? Fò m fè yon jan rele l. Se janm diw la, ou wè si mesye sa yo gen malè, yo met bagay sa deyò, nou vann. Kòm mwen menm m chache m pa tande anyen, janm diw la yo genlè poko pale sa. Se sak fè fò n ta chèche yo pou n jere yo. Ey, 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 di kisa n deside non, di kisa n deside. An pran poze monchè, pran ti poze. Non, pa di m anyen non, pa di m anyen. Kisa nou deside? Kòb la nou vin gen la, nou bay. Anvan pou n ta di sa n deside a, fò n ta asire nou ke nou pa pale sa wi. Kisa w bezwen konn si moun pale? Ou yo vin de yon kòb bay kòb la pou n ale. Non, fò m konnen, kòb pa bay nan lib konsa monchè, kòb fèt nan dous. A men pa gen pwoblèm, yo pa vle bay kòb la ann ale. Vini monchè o, e pa ou voye dèyè kòb, sa w ap di la. Ebyen m ap pale avè w epi ou menm ou moute w pi wo pase m, sa k gen? Non m pa pi wo menm. E mwen ki gen bagay nan men m mwen ki ta dwe ap moute epi ou menm k ap moute. A monchè, fon Men bay kòb la non, nou gen kòb la nan men nou. Poze non men, o. Ebyen, bòs la ap ba yo 50 dola. 50 dola? Ou tande? E ou k fè m vin la, fè m mache anba solèy la vin la pou 50 dola. Ase. Kèt. Kèt. M pap ka viv san manzè non. E m pa ka viv san lajan. Swa m avè l, oubyen m fè lajan. Ben oke lavi. rapid, fè rapid pou n di sa n ap di a pou m al fè wout mwen. Poze, poze monchè. Misye toujou ap moute pi wo wi men. Moute pi wo rele sa, depi lòt jou di sa m poze monchè, m ap non papa. Poze, poze menm, poze monchè. M t ap gentan fè bèl kòb avèk zen sa a la, e pa t menm yo. Poze monchè, poze, poze. Degaje w menn, degaje w papa, yo fè m vin la. Yo, jere may ou non menn, sa w gen la? Pa t pase 100 dola m genyen non. Bon non, bon non, bon non. Pa bliye m ba w lajan m men. Ou pran 100 dola nan men yo, ou pran 100 dola, m pral wè kòman ou pral separe l avè m, paske mwen m p ap pran 50 dola nan men w. M p ap pran 50 dola nan men w. Ah monchè, ou ka jere nou men nou wè kòman peyi a ye men nou wè pa menm gen Nan kisa m ap jere nou an? Vi sa n ap mennen an la m fè plis kòb toujou wi. Yo! Pa fè djòl mwen non. Pa pale non, pa pale, pa met afè moun nan lari non. Atansyon sèlman, atansyon sèlman. E ou pou m di atansyon. Sa k pase menm nou asire kounya wi. Nou pa bezwen pè ankò paske depi n gentan fin ba yo kòb la la, depi y al pale sa la n ka tiye n ka fè nenpòt bagay. Plat. Evidan wi. Ann al. WANC en el beat. Sa chaje foumi mesye. Oh, kòman w ye la? Kòman w ye la kòkòt? Oh, sa k pase w la menm? M pa konprann ou menm non. Mayo chire, ou gen gwo ne, ou gen. Woy! Sa k pran w la menm? Menm mwen m pa konn si l te nan tèt mwen non. Gèlè m sot lakay la avè l konsa wi. Epi tou, nou fin fè m sot pase anba la wi. Li chire m konsa, menm ponyèt mwen li manke chire. Aprè sa kòman w ye? Ah! M tèlman t panse avèk sitiyasyon lavi an. Ou konnen papa m malad depi aprè manman m fin mouri epi lòt bagay ankò. M panse gen anpil bagay ke w konnen deja. Wi e pou kisa tou? M ta pral lakay ou a, m te bezwen pou m te fè yon ti pale avè w. Ok, anben men m tou la wi. Bon, sa k pase menm ansanm avèk zen sa? Paske m pa konprann li menm. Chak lè l antre lakay la, li toujou nève, aprè m wè l ap esplike m yon pil bagay, li te kwaze avè w, ou di l ou pral vann dlo, bon, kounye a sa k pase w menm avèk vye bagay sa yo? Ti sè m, jan w tande a, lè m fin eksplike Liza sitiyasyon lavi m, kòman bagay yo vin difisil pou mwen, m panse l pral soutni m. Liza di m wout mwen fè a m mèt ret ladan l, li menm l ap fè wout pa l. M panse se jwèt, rele Liza l pa pran janm pran telefòn mwen, eseye pale avè l li pa janm konprann mwen. Ou wè dlo a m pral vann nan, sa se dènye opsyon ke m genyen, m oblije al fè l. Paske m al, m al mande djòb. Soulye m fini nan mande djòb wi, m pa janm jwenn yon ti djòb non. An palan de sa, sa papa w gen menm? M tande yo di m li malad. Papa m paralize. Kote l chita li pa ka leve, se mwen k pou soutni l. Kisa? Ou wè m kite l lakay la la se yon chèz. M fin ba l yon ti manje la epi m wè m tèlman strese. M vin fon kanpe la. Bon, men m tou rankontre avè w. Men, ba yo di met nan tèt ou, sista, pito pase. M ap pale avè l, m ap chita m pale avè l. Paske m wè chak lè l antre anndan, e sou diskisyon l kanpe ansanm avè m. Kounye a m pral mete m sevè avè l, epi tou pou nou ka pale sou bagay wa. Antoulèka, w ban m espwa. M ap kenbe espwa men m pa kwè sa. Epi m kontan wè w wi. Ni mwen menm wi epi di papa w map pase wèl tande paske m tande kòl pa byen anpil. Ebyen ok mèsi wi. Nan pale yon lòt fwa frè. Dakò pote w byen. Li ban m espwa. Bon si Liza te retounen m tap byen kontan. Men jan tifi sa dwòl. Jezi, ou kwè Bob ta al vann dlo vre? Menm ke m renmen l. Pou jan m ye nan zòn nan, depi m ap pase m pa ka di moun bonswa kounya pou yo ta wè mennaj mwen ap vann dlo. Mezanmi, Bob fini wi. Mwen menm, m ka tounen avè l vre men depi e dlo a l ap vann m p ap ka tounen avè l. O! Kijan m ta pral kanpe? Kijan zanmi m yo ta pral gade m? M p ap kapab. O, ap desann valè m. Sa m ta pral di zanmi m yo? E l p ap wont pou l pou l wè m nan lari a zanmi m, pou l ap vin mache dèyè m, pou l ap di m, pou l ap di, madanm si w p ap achte dlo. Kounye a, kijan m pral ka leve tèt gad Bòb? E sa k fè yo di w nan lavi, e paske manman l te la, manman l te pran l pou yon ti wa. Kounye a, men manman l tonbe l mouri. Kounye a la menm gad lan mizè, l ap vann sachè dlo. Li pral vann sachè dlo.